N ap di bonswa mezanmi avèk tout fanatik Black Pierre yo, m ap di nou yon gwo mèsi paske nou te kite yon abòne, nou toujou kite yon like, paske n ap ede m fè travay la, paske mwen menm pou kont mwen, m pa ka fè travay la. Nou trè prese, nou rapid, gen yon gwo nouvèl ki fèk tonbe nan peyi Dayiti, kote nou konnen apre lanmò prezidan Jovenel Moïse, papa nasyon an, ki te fin mouri jou ki te 7 jiyè 2021 an, a inè nan maten, kote gwoup bandi sa yo byen ame sa yo te antre lakay prezidan an, kote yo te arive touye prezidan Jovenel Moïse. Men enfòmasyon nou konnen ki t ap fè zen, kote Martine Moïse li menm li te resevwa 3 bal, kote yo te kouri lopital avèk Martine Moïse, premyè dam de la repiblik la, men apre sa sanble Martine Moïse pa t ka jwenn swen, yo te antre avèk li Etazini pou yo t al ba l swen. Men depi lè sa, bagay yo potko ka repete byen, paske se Martine Moïse ki gen tout bagay yo nan men ni, se Martine Moïse ki ka di nou kòman lavi prezidan an li menm li te pase. Men sa k rive, Martine Moïse, gras a Dye, ti souf la sou li, li retounen nan peyi Dayiti sou pwent tè papa Desalin nan, jounen jodi a la premyè dam nan retounen nan peyi Dayiti, la premyè dam nan kòmanse pale, anpil nèg vant yo kòmanse bouyi, Martine Moïse kòmanse pale, kòmanse ap bay anpil deklarasyon konsènan de lanmò prezidan Jovenel Moïse. Nou aprann konnen la premyè dam nan fè nou konnen fineray prezidan l ap fèt Okap Ayisyen jou k ap 23 jiyè 2021 an. E daprè enfòmasyon, madanm nan fè konnen li pa bezwen okenn anyen nan men Leta pou antere mari li. L ap antere mari li avèk sa mari l te kite pou li. Li gen mwayen nan men li, li kapab antere mari li nòmalman paske li pa bezwen anyen nan zafè Leta. Nan zafè Leta. Ok mezanmi, sa se yon gwo wont, se yon gwo wontèz pou nou menm pèp ayisyen an, paske kote nou arive lonje yon prezidan de la repiblik ki an fonksyon, ki potko menm, ki potko menm, ki potko menm, manda l potko menm bout, jounen jodi a, pou nou arive lonje l konsa. Kèl wont pou nou mesye. Kèl wont pou nou mesye. Sa fè tris. Sa fè lapèn. Sa fè wont mesye. Paske nou pa t sipoze detwi lavi prezidan Jovenel Moïse konsa. Menm ke l te gen yon bagay avè nou mesye. Menm ke l te yon advèsè pou nou mesye. Men lavi yon prezidan, lavi yon kretyen vivan mesye, sa koute chè mezanmi. Hein? Pou nou arive detwi lavi papa nasyon an konsa. Yon prezidan ki an fonksyon. Yon prezidan k ap panse. Yon prezidan ki vle fè aksyon pou peyi Dayiti. Omwen yon sèl bagay, gon pwovèb ki di se lè pa itil pa la pou konnen kisa l te itil. M ap gade, n ap swiv pou tout nèg ki t ap di prezidan Jovenel Moïse pa t janm fè anyen. Pou tout nèg ki t ap voye moute sou do prezidan an, enben li mouri. Jounen jodi a, sa k pral pran pouvwa, piga l pa fè yon bagay serye. Piga l pa regle yon bagay pou pèp ayisyen. Paske lavi yon moun konsekan, lavi yon moun koute chè. N ap aprann konnen Martine Moïse fè konprann lè prezidan an te wè lavi l ensekirite, li te rele yon bakòp ki pou te vin sove prezidan an, men nèg yo pa t pran apèl prezidan an paske nèg yo te gentan konn konplo a. Haa! Gen wi la, gen zen la, gen zen la. Nèg yo te gentan konnen konplo a, daprè Martine Moïse, sa l di, nèg yo pa t vle pou prezidan an te an vi. Vre mesye, nèg yo te gen pwoblèm avèk prezidan an vre mesye. Ebyen, daprè lòd enfòmasyon nou konnen, gen anpil gwo nèg ki site nan lanmò prezidan Jovenel Moïse la. Egzanp, John Jorel nou konnen, ansyen senatè, Anba banyè Lespra, nou konn sa. Non misye fè it anpil nan dosye lanmò prezidan Jovenel Moïse la. Men m ap di mesye, m ap di nou sa, vrèman ke nou detwi lavi prezidan an, men èske nou menm nou p ap mouri tou? Èske nou menm n ap fè matyè sale sou latè? Non, nou tout gen pou n ale. Nou tout gen pou n ale. Ann pran konsyans mesye, twòp san koule nan peyi Dayiti. Li lè li tan pou peyi a rale yon souf. Li lè li tan pou nou sispann brile, pou nou sispann kraze, paske toutotan nou wè n ap detwi, se konsa se n ap detwi fanmi an, n ap detwi yon pakèt bagay k ap fèt. Ebyen mezanmi, m pa fè anpil pale, n ap tann, n ap tann, nou la pou tout sa k ap vini, nou la pou n tande, nou la pou n bay enfòmasyon k ap tonbe. Dapre lòd nou konnen, fineray papa nasyon an ap fèt Okap Ayisyen jou k ap 23 jiyè 2021 an. Martine Moïse fè konnen li pa bezwen anyen nan men Leta pou antere mari l, l ap antere mari l ak sa mari l te kite. Paske se vrèman, sa se vre. Se nou menm ki tiye mari l, se nou menm ki fè zak malonèt sa a, ebyen se deklarasyon la premyè dam nan de la Repiblik. Ebyen, nou tiye prezidan an, enben men Martine Moïse, men Martine Moïse, sa k mèt pouvwa sa a? Se pouvwa Martine Moïse li ye. Se pouvwa Martine Moïse li ye. Hein? Paske se li menm ki la premyè dam nan. Si mari a mouri, pa gen yon seri de m te lanbè, m te sesi, m te lòt bò. Menm jan prezidan Jovenel mouri ya, e Martine Moïse li menm li ka sige pou l rete la menm jan avèk Elta Pascal Toyo ki te òganize eleksyon 90 la sou Jean Bertrand Aristide. Martine Moïse gen dwa, li kapab tou mesye, li ka travay. Li ka travay. Nou touye prezidan, se pa anyen n ap fè mesye. Bondye resisite la premyè dam nan, ebyen tout solisyon, tout sa k ap vini, se la premyè dam nan ki pou ta sipoze konnen. Se la premyè dam nan ki pou ta sipoze travay fè eleksyon anndan peyi a nòmalman, paske pouvwa mari l la potko bout. Mari l te toujou an fonksyon. Mezanmi, kote nou aprann konnen pwoblèm sou pwoblèm, nouvèl nan peyi Dayiti, sa bay tristès, sa bay lapèn. Hey, nou mele. Èske nou chonje kanaval chandèl ki te fèt 2000, ki te di w, mezanmi nan kisa nou ye la? Nou mele. Se kounye a nou wè nou mele nan peyi Dayiti. Se kounye a nou wè nan kisa nou ye nan peyi Dayiti. Kounye a te gen yon kanaval ki te di w bwa mare, anben bwa mare. Bwa mare. Paske yon peyi pa ka fè tout tan sa ap goumen. Nou pa ka ini nou, nou menm pèp ayisyen. Nou toujou ap viv chen manje chen. Hein? Nou pa ka ini nou. Poukisa? Repiblik Dominikèn ini l. Lòt peyi yo ini yo. Poukisa nou menm nou pa ka ini nou? Hein? Èske se nou menm yon sèl ki nasyon? Se pa nou menm yon sèl ki nasyon. An nou imajine. An nou pran konsyans. Nou pran yon lendepandans. Nou pa mennen anyen ki serye avèk lendepandans la. Nou fin pran lendepandans la, n ale de lòt peyi batay pou n pran lendepandans. Nou pa wè lòt peyi yo kòman y ap fonksyone. Hein? Yo fonksyone byen, yo travay, yo ale byen, yo prale byen. Poukisa nou menm nou pa ka pran konsyans pou nou wè eta peyi nou? Hein? Poukisa nou pa ka met tèt nou ansanm pou nou sove Ayiti? nan sitirasyon ke l ye a. Poukisa nou pa ka fè sa? Poukisa nou pa ka antann nou? Poukisa n ap batay antre nou? Hein? Di m byen. Di m byen! Pouvwa a, kiyès ki te bay prezidan Jovenel Moïse li? Se nou menm ki te bay prezidan Jovenel Moïse li. Epi apre sa nou menm ankò nou tounen yon aganman, nou detwi lavi l. Di m byen kot sa prale? Kot sa ap rive? Kot sa prale? Kot sa ap rive? Jan m wè nou an la a, nou nan dlo wi pèp ayisyen. Si n pa leve pye nou, nou nan dlo. E nou nan dlo, nou pa konn kilè n ap soti. Paske lafen di mond lan, sanble se Ayiti l ap kòmanse. Lafen di mond lan sanble se Ayiti l ap kòmanse. Paske bagay yo nou mele, nou mele. Nou mele elas, elas, elas. Nou pa konn kot sa prale, nou pa konn kot sa ap rive, paske nou mele. Nou fin vote kandida a, nou menm ankò, nou mete li, epi nou menm ankò, nou detwi lavi li. Mal, nan mal kondisyon. Kisa l ye? Mwen di nou sa ankò, a chak kandida k vini, ki ta vle vin fè yon bagay, nou detwi l. Non. Se sa k fè, anpil prezidan ki toujou pase o pouvwa, yo pa rete ann Ayiti. Yo pito al envesti yon lòt peyi, men yo p ap rete ann Ayiti. Poukisa? Yo konnen yo ka touye yo, yo ka brile yo, yo ka manje yo a yon grenn sèl. Se konsa, lè sa a, yo menm, yo p ap rete ann Ayiti.